Non mwen se Dorlus Richardson, mwen se paran Dorlus Ricardo ki te viktim nan òfelina Fermat la. Bon, se ke sa mwen menm m ap mande, ke lajistis fè devwa l, byen ke m wè se yon bagay magouj yo bezwen regle. Paske imedyatman yon konsène ta sipoze fè paran yo jwenn jistis, se yo menm ki kont paran yo ankò. Paske nòmalman, si òfelina gen avoka, paran yo pran avoka, m pa wè poukisa yon enspektè nan òfelina ap rele paran yo, ba yo presyon pou yo fè antèman yo le pli vit ke posib. Se le ka pou mesye David ki t ap plede rele m depi vandredi, di m pou m mete dat, li menm voye nimewo ponp finèb lan ban mwen, pou m mete dat antèman pou m pase nan Alma pou m al mete dat nan antèman. Aprè, m di l m p ap kapab, paske nòmalman si dosye a lajistis, nou ta sipoze jwenn fe vè nan men minis jistis lan dabò. Li menm, li di m non, fòk mwen ale paske se minis jistis oubyen leta ki ba l dwa pou ke nou fè antèman yo, san ke li pa pale anyen de dedomajman. Epi m te di l m p ap kapab fè l konsa, epi mwen gen òganizasyon ICRAS ki te ansanm avè m. Epi mwen rele l, mwen di l, men sa David di m pou m fè antèman, e sesi gen plizyè lòt paran ki pa aksepte, gen tou ki gentan fè pa yo a. Nòmalman, antèman timoun yo sipoze fèt vre, mwen menm se sa m ap tann, men fòk gen otopsi ki fèt dabò. Paske nan peyi sa n ap viv la, tout moun bezwen kòb, pa gen anyen ki di ke yo pa t retire ògàn timoun yo, se sa ki fè yo bezwen fè antèman pi rapid ke posib. Mwen menm etanke paran, mwen afilye avèk ICRAS e m kwè ke ICRAS li menm, li prè e m kwè li gen nivo, mesye yo gen nivo pou yo ka fè paran yo jwenn jistis avan ke antèman fèt. Nan ki moman ou te kontrenn, ou te oblije mete pitit ou a nan òfelina? Pitit la pa t nan men m, li te nan men manman l, epi manman l te vin depoze l lakay mwen ke m pa t la, epi paran m pa gen mwayen, epi yo te jis di, ba yo mete l nan òfelina, lè m ap travay m a pran pitit la. Kòman rapò ou te ye antre ou menm avèk òfelina? Bon, m te toujou pase nan òfelina, m pase wè l. Mesye ki rele David lan, se enspektè, chak fwa li ban m yon randevou, m pase, m pa jwenn li, paske li menm li pa nan òfelina chak jou. Li la, m kwè chak 15 jou, se an vandredi, gen yon fwa li te ban m yon randevou pou m te jwenn avè l, lè m ale, li te gentan ale li menm. Sa vle di ou pa janm gen nouvèl timoun nan? M toujou wè timoun nan. Bon, okontrè, m te gen pwojè pou m te al pran pitit mwen. Menm kan sa pa t bon, m ta pral chache l. Ou pa gen non konplè David la? Non, m pa gen non konplè l. Bon, non pa mwen se frè César Acelhomme. Donk, mwen te genyen Adeline César, se pitit mwen, twazyèm pitit mwen, men lè l te fèt, li te bebe, anpi li te genyen yon ti malalèz, manman an pa t avèk mwen, anpi m te pran li, m te depoze l nan òfelina, men lè sa a, se te blan chèf yo, se te byen apresye sa kòm yon paran. Yo te òdone mwen, m te konn al wè li nan òfelina, epòk sa a, te nan 31, apre sa yo te vini, yo te gen òfelina plas Bwaye tou. Epi pou wè timoun nan, kòmsi m toujou fè va e vyen m al wè l. Lè timoun nan vin gen 18 an, kounye la, m ale pou yo ban m timoun nan. Lè m rive Leyogàn, mennen l bay lòt sè l yo. Li pa pale kreyòl, anpi li pa alèz avèk yo, li retounen nan òfelina. Epi m pran li ankò, m retounen mennen l nan òfelina. Lè m mennen l nan òfelina, te gen yon madanm anlè a ki reskonsab òfelina a, ni nan 32, ni nan Fèmat la, ki rele madan Ronald. Li di wi, di Adeline pa t ap ka rete. Menm lè m te vin chèche l, li te di konnen fò m ta tounen avèk Adeline. Paske se yon timoun li menm, yo di te genyen de kokobe, li pa t kokobe. Se te pafwa konsa, li te gen yon kriz ki konn pran li. lè kriz la pran ni, ou konprann, li on ti jan malalèz. Men li konn fè tout ti mouvman, pase mòp, twal mouye, lave, eksetera. Ou konprann? Donk, m tou etone, anpi gon lide ki di mwen, fò m moute pou m ale anlè a, anpi lè m rive nan òfelina, yo di m konsa, òfelina pran dife. Paske m te tande non Ti Adeline site. Donk, sa fè m etone, paske mwen kòm etandone lè yo di m Ti Adeline César nan radyo, se pitit mwen an. Epi lè m rive kot madan Ronald kounyela, epi m santi m malalèz. Epi madan Ronald di m konsa, m pa bezwen kriye non. Li di m konsa, se pa fòt li, paske Ti Adeline te la trè byen, li pa konn sa k te pran li, ki fè l moute nan òfelina avèk Ti Adeline. Epi lè m gade kote mazèl fèt konsa, pou yo di pran pran pitit la, m mande pou yo fè m jwenn zo pitit la, yo di yo pran li, yo antere l dèyè do mwen. M pa ka jwenn zosman pitit mwen an. Alò mwen menm m ap mande, ou konprann, pou yo kapab. Nou pa t konnen yo ta pral antere li? M pa konnen sa. M pa konnen sa ditou ditou. Anpi yo disparèt zo pitit la. M pa menm manke jwenn zo a. M ale nan òfelina a menm, m gade m wè òfelina a brile vrèman, men m pa wè m jwenn sekirite anndan an. M di gade wè si nou pa wè kèk fòs yo voye nan lakou a pou mwen. Yo di m non, pa gen timoun k antere la. Moun yo gen yon fason lè timoun yo pafwa mouri, yo konn yo gen mòg yo atache avèk yo, yo antere timoun yo san paran yo pa konnen. Alò mwen menm, m bezwen reparasyon, jistis pou pitit mwen. Sa m mande kominote entènasyonal, dwa imen, pou kapab ede m, dedomaje m avèk gwo demwazèl mwen an, silvouplè. Sa vle di pitit ou an se youn nan de timoun yo antere yo? Wi, wi. Non, non, se pa. Pa l la te kalsine. Pa l la kalsine. Yo antere li san m pa konnen, sè l pa konnen, matant li pa konnen, frè l pa konnen kote yo antere li. Wi, alò, ki vle di depi la tou m santi m pa nan bon sans mwen, m pèdi tout fizik mwen, tout bon kontwòl mwen. E se pitit la, ou konprann, lè m ap gade pitit la, m kòmsi m wè l devan mwen. Òtrefwa m wè l nan vizyon. Anpi lè m wè li, m wè se yon reyon k parèt, anpi m wè l parèt jan m te konn wè l la, nan vizyon an. Men gwòs, men longè cheve l nan tèt li. Ki laj li te genyen? 39 an. Timoun 81. Ok, mèsi. Aksyon sa a, mwen te viv li pandan mwen t ap sòti, mwen t ap antre lakay mwen. Mwen te wè dife a vrèman. Men mwen te gen, nou te o nonb de 3 zanmi ki te ansanm nou t ap antre. Youn t ap di lòt men kijan bagay la t ap pase, men kijan, ki bò dife sa a ye, ki bò dife sa a ye. Mwen di, a, jan m wè a la, dife sa a ye tèl kote l ye. Epi vrèman vre, lè nou al verifye, nou jwenn dife a. Pa t ko gen ankenn entèvansyon ki te fèt. Pou byen di w, premye timoun ki te met deyò a, mwen te okouran de premye timoun ki te deyò a. Mwen te bay sipò m, e sa k te plis fè m mal, lafimen an te tèlman astwòs, mwen te eseye antre anndan an pou m ale tire yon timoun. M manyen pye timoun nan vrèman. Bon, m pa oblije renmen vi yon moun plis pase vi pa m. M manyen pye timoun nan pou m wè pou m ta mete l deyò. Men koz m vin pa, m pa abitye a kay la tèlman, jan m te antre a m oblije soti konsa. M te vin arive pa t sove lavi timoun nan. Men sèlman te gen yon reskonsab nan òfelina a k te la, e li te antre ansanm avè m, li te arive soti avèk youn nan timoun yo. Men lè nou te rejwenn ankò, li di m konsa se sèl timoun sa a sèlman ke lavi l te sove. Apre sa, tout lòt yo, tout lòt yo te mouri. Men kounye a la, nou te eseye, nou eseye tout manèv nou fè, tout manèv nou fè, se sèlman moun ki te gen plis kapasite pase m, yo pran timoun, mwen menm, yo pran ban mwen, mwen kanpe nan yon fenèt, yo pran, mwen menm m al mete deyò, m al ba yon lòt moun al remete deyò ankò. Pase se te aletaj dife a te ye, te gen plis timoun aletaj, pase dife a te tèlman astwòs, alòske dife a non pwent, vrèman, men e pa dife a ki te bay pwoblèm nan, tout pwoblèm nan se lafimen, paske tout distribisyon ki te fèt nan kay la, se avèk bwa yo te fèt. Se sa k fè dife a te pran plis. Bon, mwen panse se tout sa m te ka di. E apa montre nou kòm temwen, èske lè w ap rantre ou pa t tande vwa kèk timoun ki poko fin mouri k ap rele tou sa? Non, pa t gen vwa kòm timoun. Sèlman, e òfelina a nan yon distans de lari a, mwen te sèlman wè anpe timoun, timoun ki plis an matirite yo, yo te ap di, anmwey sekou, sekou, òfelina a pran dife, moun ki ka vini. Men sèlman sa m te vin, sa m te twouve, non, pèsòn pa t ka pa t ka al sove yo. Moun yo, ou konnen, moun yo vin pè paske a nevè diswa, dife a, jan dife a vini a, dife a te gentan pran avan nevè diswa. Pase lè m vin rive a, jan m wè dife sa a, se yon dife ki te gen prè de inèdtan edmi ap pran. Pase jan l vin ye a la, vin pa gen mwayen, okenn mwayen ditou, ditou. Mwen menm, jan m wè dife a, si m te gen yon mwayen kòmsi te menm jwenn yon gwo bokit 5 galon yo, nou t ap gentan diminye fòs dife a. E chak moun ap di, e wè sa nou ka fè, wè sa nou pa ka fè. Pase mwen menm, lè m te vin rive vrèman, mwen m di konsa, m plis kwè nan aksyon ke pawòl. Se sa k fè m di w m te rive anndan, e m te rive nan yon pozisyon, m di konsa, m pa pral di konsa, ban m wè sa m ka fè, ban m wè sa m pa ka fè, ban m eseye antre avèk yon moun ki konnen anndan an. Vrèman vre, blan an te antre ansanm avè m, blan an soti a youn, mwen menm mwen m pran youn tou, m pa ka sot a pa m nan, m oblije soti dèyè blan an, epi moun ki kapab nou eseye kraze fenèt, demoute fè fòje, kraze vit pou nou wè si n ka, kijan nou ka fasilite lafimen an soti plis, paske si e pa t sa n te fè, men pa t gen ankenn moun ki t ap ka antre anndan. Epi anplis, lè ponpye vin vini an, e lè nou gentan fin met tout timoun deyò, e lè a ponpye vin vini. Men, sa m vin twouve k te malonèt, se paske se yon sèl jèn gason nan zòn nan. M te ka di k te moun, paske se sèl li menm nou te jwenn ki t ap fè yon entèvansyon. Aprè sa, nou vin jwenn yon lòt mesye ankò. Vrèman vre, vrèman moun ki te nan bay konkou, nou te o nonb de 5 moun ki t ap bay konkou a. Nou te vin jwenn 2 menm plis nou menm nou 3 ki t ap bay konkou. M panse se tou. M pa konn si nou menm nou gen kesyon ankò. Ok.